nou difisil. Bon big patnè k ap bwè kleren ansanm. Nou bon se men. Yo, lè la blanch la wi men. Ah, monchè, bon, m pa konprann. Ah, epi tat nou, sa k gen la, depi kilè w la men? Ou kanpe la lontan men? Monchè, nenpòt 45 minit m kanpe la. Oh, gad yon bèl ti fanm men. Cheri, m ba l ou, m ba l ou. Bèl ti fanm wi men, n ap tann li vin la. Ok cheri, bèl timoun wi sa w panse? Bèl ti bagay byen anfòm. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Nou de a la, nou de flannè, kiyès ou wè w ka chwazi, si w t ap gen yon mennaj kiyès ou ka chwazi la? Nan nou de a. Yeah. Fon chwa cheri. Fon chwa. Èske se bon? Fò n ta fè yon ti goumen mwen avan. Yonn ki bat lòt la. Sa k bat lòt la, m ap renmen avè l. Sa vle di cheri, talè, talè. Pou w renmen avè nou, fò nou goumen. Sa k bat lòt la, w ap renmen avè l. M ap renmen avè l. Goumen kòmanse. Pou ou menm nou pral goumen. Pou goumen. Pou nou divize. Bon big patnè k ap bwè kleren ansanm. Gade yon fanm ki bèl. Ou menm pran w la.